tèlman okipe epi mwen gentan gen yon apèl. Oh, waw, mwen gen yon kliyan k rele mwen. Mwen oblije tounen rele l back. Wi, alo, bonjou. Ah, waw, se avoka paw la wi, di m non, mwen ka ede w? Oh, ya, mwen raple m randevou sa vrèman wi, m ap travay sou dosye an. An, se jodi an? Ok, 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 pa gen pwoblèm non, ou ka tann mwen nan biwo an. M kwè ou gen adrès lan deja, ou mèt tann mwen nan biwo an. M panse m pral prepare m la pou m ka vini, ou mèt espere m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok, tchaw. Kliyan ap rele w agoch adwat. Pa gen tan. Bagay yo vrèman anpil pou mwen. Non. M espere ban m degaje m pou m wè. Bon, m pa konn kisa madanm nan ap regle. Bon. E l fè lè pou mwen ale. Hey, kot mesye sa ye la? Li chita devan toujou. Genlè pa pral travay. Hey. Oh cheri, lè sa w la toujou? Waw, Done cheri, vrèman wi. Ou ta dwe vin rele m deja. Lè a fini sou mwen. Oh, m panse w pa pral travay ankò. E gen kliyan k ap rele m. Tèlman m gen travay m ap regle. Tèlman travay yo anpil, lè a fini sou mwen cheri. Lè pou dòmi w pap dòmi. Lè pou al travay se yon lòt pwoblèm ankò. Se mwen k pou la nan kò w pou w al travay. E gen kliyan k ap tann ou. Done cheri. M pa konn sa pou m fè avè w. Pwoblèm mwen sa, pwoblèm mwen m gen avè w, ou pa alè nan anyen. Oh Done cheri, men ou pale twòp, mwen konprann ou. Men ou kontribye nan lè m pa t dòmi an tou. Ou pa oblije lage tout koze a sou mwen. M kontribye ladan l? Wi cheri. Hey. Ebyen cheri, m prepare yon ti pen a ze la pou ou wi. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Men se pa anpil paske ou konn lè a rive sou mwen, fòk mwen ale. Kliyan yo ap rele m la, y ap tann mwen. Ebyen, eskize wi. Bonswa. Bonswa. M tande w prepare ze pou patwon an. M te bezwen yon ti pale avè w. Men non, se pa avè w li pale. Se mwen k pral travay, se pa avè w li pale. Se pou tann pou madanm nan rele w. Ok, Pa gen pwoblèm. Li pa, lè mesye sa m pa ka konprann li isi a non. E ou menm ki ba l dwa sa wi. Ebyen, Men ou konnen, cheri, m pa ka twò bagay, ou konprann. M pa t wè moun deyò a, e sa k fè m te rantre a wi. Ebyen ok, tann madanm nan pral rele w, dakò? Cheri, ou konnen. Ebyen, m te kite ji pou ou nan frijidè a tou, gen seriz, gen sitwon. Pa twò eskize wi, m te. Oh, m ap pale! Men, ou vin tounen yon brat pwoblèm menn. Mezanmi oh. Cheri, ok, ok, ok. Ebyen degaje w al. Ou di m seriz, sitwon. Ok, ban m ti sitwon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Madanm m bezwen sitwon. Woy! Men mesye sa pran kay la pou li wi. Ok cheri, m pral pran sa w kite pou mwen yo pou m ka. Madanm, m gen yon moun m ta pral kote l, e sa k fè m antre la wi. Pou m te ka. Anben ou mèt al kot moun nan, al kot moun nan. Wi. Al kot moun nan. Patwon, patwon, nan ze madanm nan. Ok, m ap kite, m ap kite, m ap kite. Madanm nan ap ba ou, ok? Mèsi M pral pran bagay dèyè a. Eskize madanm. Alon pwoblèm mesye. Misye kòmanse banm pwoblèm nan kay la. Madanm nan ap ranje bagay pou mwen lè m rive. Patwon, m te gentan siye soulye a wi. Mèsi, ok, dakò, mèsi, mèsi. Yo di l yo te gentan siye yon soulye a, te di mèsi kounya la. Yo pen a ze, yo di yo prepare pen an avè ze pou ou. Kounya m mande w si w pa ban m ti kal, w ap vin fè grimas. Madanm sa menm, tout vire tounen se kouche dòmi. Kouche dòmi, lè fini kou moun mande l yon bagay, l ap vin pran pòz. Paske mari l avoka, m tande tout vire tounen l ap pale fransè, yon seri de fransè mawon. Talè a m annik antre la, o jeran, jeran. Mari l se avoka, mari l ap pale fransè, l bezwen pale fransè. Bagay sa yo vrèman pa mesye ak la. An bon, E pa dat pou mesye sa prepare li pou li ale travay la, li pa janm ale. M pa konprann mesye sa menm. Mwen m bezwen regle afè m, mwen ret anndan la toujou, li pa janm vle soti pou l ale. Vire tounen ap plede, plede pou kliyan, plede pou yon bagay, plede m pa konn ki sa nèg sa bezwen non. M bezwen fè afè mwen la pou m rete. Non, vin jwenn mwen la. M pa konn ki sa l ret deyò a, anndan la toujou. Bonswa, mesye. Bonswa. Kijan w fè pa m pa sonm? Madanm nan pa la, silvouplè? Ki madanm? Madanm nan? Konbyen madanm ou konnen ki rete nan kay sa? Madanm avoka a ki rete la. Madanm patwon an. Epi? Madanm patwon an la wi. Sa w vle? Pòtay la non, sa w ap tann? Mezi. Tankou m wè madanm nan byen ansanm avèk yon de seri de moun, tankou ou menm la tou, ou bezwen madanm nan, ou bezwen pale a madanm nan la tou. Oh oh. Se pa defo pòtay la bon jere? Kisa yo bon jere ankò? Bon sa w gen pou wè avèk sa? Ou tou limen, oh oh. Epi? Mesye, si madanm nan pa veye kò l ansanm avèk nou, nou menm, n ap pran mare l nan men nou. Ouvè pòtay la pou m antre, mesye, silvouplè. Anben, bat mwen. Ok, lè m antre anndan, m gen yon konvèsasyon serye ansanm avèk madanm nan. Bat mwen non. Mesye, ouvè pòtay la pou mwen, silvouplè. Pa, paske nou annik vin la, depi nou annik vin la, se annik, se mwen k pou ouvè baryè ba nou. M kòmanse fatige. Tout vire tounen. Oh, oh. Menm mwen tou m fatige nan ouvè baryè sa, paske bagay sa gon ti machin pou ap peze tout vire tounen. Pou granmesi, pou granmesi w ap travay la? Yo pa peye w? Peye, anben, peye, peye, patwon an peye m. Patwon an peye m, men patwon an pa peye m pou, patwon an pa peye m pou ou non. Patwon an se mete l mete m pou m travay la wi. Silvouplè, ouvè pòtay la, mesye. Epi se tankou an sans ke nou bagay. Epi m wè w pa menm janti menm pou pale ansanm avèk moun. Ebyen cheri, lè a rive mwen ale wi. Anben ale non. Bon travay. Dakò cheri. Dakò. Ok bebe. Ok, pran swen de toi. Dakò, dakò, ale non. Pridan. Dakò, mèsi cheri. Se sa tale la pou m te ka rele Bèton, m rete m chita la m pa konn sa pou m fè. Bon m al rele Bèton. M pa ka tann ankò. Premye fwa wi mwen menm m pa rete ansanm avèk nou la non pou m te fè. Patwon e pa fòt mwen non e machin nan vini lontan wi pou se ti matmwazèl sa wi ti matmwazèl sa ki annik vini. Men ti matmwazèl ti matmwazèl men son moun k ap antre kot madanm mwen ou gen dwa pale avè l men w oblije pa rele m etandiske m ap tann pou m al travay. Li menm wi ki. Ok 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 ou ouvri pòtay la. Kounye a la ou wè m tou annik kanpe deyò a wi. Ou toujou bege, ou toujou bege, m pral travay lè a rive sou mwen, w ap fè pakèt pale anpil toujou. Li annik vini tankou son ou pa tankou son. Se pa sa m mande w, èske se pa ou k ap ouvri pòtay lan? Eskize patwon. Se annik. Ouvri pòtay la pou m ale jèn nonm. Eskize. Ou di m chofè a deja deyò? Wi, li deyò a lontan wi. Men tan son pwoblèm. Patwon, e, ouvè. N ap moute patwon. Ou mèt vini. Patwon vini. Mesye, lè a rive sou mwen. Ou chita nan pale. Patwon vin a yon sirèt pou mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa, e, talè. Patwon, m te gen yon bagay pou m di w wi. Yon bagay pou di m? M pral travay jenn. Enben ok, lè w vini, m ap. Ok, dakò. Mèsi anpil wi patwon. On bout valiz. Dakò patwon, tchaw. Orevwa patwon. Patwon sa ansanm ak yon gwo malèt nan men l, tankou an sans ke se lè gwo, lè jan gwo nen te konn ap vin fè lekòl, ap vin moutre timoun yo A B C, A A A B C D. Men pil malèt patwon an sa wi. Epi wè ti matmwazèl la sa pa manke manman manke pou li non. Vin la tout vire tounen li vini kote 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 madam nan. Baryè sa menm li gon ti bagay bouton pou ap peze tout vire tounen. Dwèt mwen fin pran zan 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 bout zan bout ladan. Ou menm menm oh oh kote madam nan ou bon ou vin la ou pa wè madam nan lè fini ou annik kouri ou vin moute sou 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 kanape kanape moun. M pa konprann ou, sa w vin fè anndan la a? Oh kay la la e kay patwon an ye wi. Lè fini ou pa menm wè madam nan nan menm lè fini ou annik moute sou sou kabann moun sou kanape moun. Non, m poko janm sezi konsa. Madam! Wi, sa gen? Men, m wè ti mon, e kòman, on ti matmwazèl m annik wè ki annik. Ki ti matmwazèl sa, e pa Patricia? W ap rele ti matmwazèl la? M pa konnen non mwen, paske m wè l annik vin la, mwen m ta al. Sonje m di w frekan, ou frekan twòp. Ma chérie. Frekan m nan mwen m pa vann li tèlman chè non. Mesye sa tèlman soumoun isi a, e vye mouche a wi k fè l gen dwa nan kay sa konsa. Ale, al lòt bò, al lòt bò. Oh oh, e konsa yo gen dwa isi a? Madam ou te di ou t ap kite yon bagay pou mwen. Kisa m t ap kite pou ou a? Ebyen ok. Mesye kola, bay moun la pou yo pale. Oh oh, m poko janm wè mouche soumoun konsa non. L pran kay la pou li wi. Dwa isi a m wè jan yon soumoun. Oh oh! Kòm yon pwoblèm pou mwen a mesye sa. Wi pitit, ann pale non. Hey, kòman w ye pitit? Sa fè lontan nou pa wè wi. Hey, ou vin bèl manman. Madam, e m te gen. Oh oh! Eskize m. Kan nou pwòp, ranje kò w wè moun ap pale. M wè. M wè. Epi. Adye oo. Non, jan sa kòmanse nève m. M poko janm manje. E mesye a ki ba l dwa nan kay la konsa? Se mesye a lè l ap pati a li di l te kite yon rès bagay pou mwen. Anben kote l te di w te kite l al gade? Anben al gade. Ann pale pitit. Hey, ou bèl. Anben deplase madanm. Wi, deplase menm. Gade yon pwoblèm pou mwen a mesye sa. Mezanmi pitit, ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Ah, pitit ki bò sa? Bon di pitit. M sot kote Marola devan la. Ah, men se sa. E pa dat nan kòl la pou l al travay pitit, li pa janm vle al nan anyen bonè non. Kliyan yo ap rele tout jounen, li pa janm, m pa janm al nan anyen bonè non, men se sa. Ki aksyon ap mennen konsa ki fè w vle pou l al travay konsa la? Ki bò sa pitit? Ou ti tonton. Mwen fin konnen Marola ap travay menm. Banm, banm, banm. Pitit biwo la anba, anba nan biwo la ye, nan ri Kouloupa biwo la ye pitit. La l ye pitit la l travay. Vire tounen se moun k ap rele l, avoka. Avoka sesi, avoka sela. L ap fè kòb. Ah, l ap fè kòb pitit, kòm si l pa t ap fè kòb paske misye sa pa itil mwen anyen. Li p ap ban m lanmou, li p ap ban m tan, li p ap ban m afeksyon, anyen menm. Se vire tounen se kliyan plede pou mwen. Pou mwen, li pa gade m la, li ta byen plede mwen, gade m. M byen kanpe, li ta plede mwen tou non. Sa w di m la? Mesye sa, anfen. Antoulèka mwen li pa lèd non mwen. Nèg sa l ap fè efò ak kò l. Madanm, gen diskisyon la, m tande plede. Oh oh! Wè lè m di w mouche sa sou moun nan kay la, Non, paske m dèyè a wi, epi m tande w. Ou pa wè moun ap pale? Kounye a mwen ap pale ansanm avèk. Anben, a zanmi m m ap pale. Èske avè w m ap pale? M p ap pale avè w. Tankou m panse E bagay sou moun sa m pa renmen avè w la, ou sou moun. Tankou m panse se yon moun ki gon plede. Èske se pa dèyè w sa? Gade yon pwoblèm pou m M panse se yon moun ki gon bagay avè w epi w ap pale de plede a. E sa k fè m vini. Ou te wè m te nan diskisyon a moun? Eskize m, madam. Oh oh. Antre nan sa k gade w tande. Retire kò w la, retire kò w la. Bay moun la pou yo pale. Eskize m, madam. Oh oh. Mwen m konnen lè w di plede tankou e lè moun nan diskisyon ansanm avèk moun e sa k fè. Bon kiyès ki antre w nan bagay yo? Gade kòman mouche sou moun. Eskize m, madam. Hey! Moun mele avèk mesye sa isi a wi. Non li anpil, li anpil. Oh oh! Ebyen madam banm soti pou m ka. Wi ou mèt soti. Ba nou lè a, ba nou. Soti, soti, soti. Ah! Soti. Alon pwoblèm, yon vye bout kòd mare senti l. Madam sa menm, depi madanm patwon an pa la, li annik vini la. Oh oh, gad jan mouche sou moun. Mesye o mwen. Oh oh. Premye fwa m wè moun sou moun konsa. Banm zen non pitit, banm zen non. Ouch, pitit o m gon ti tonton k pral vin wè m la talè pitit. M pa ka tann pou l vini. E vre, men pa gen pwoblèm, w a tou wè. W a tou wè l, pa gen pwoblèm, nou pral vin la m gentan rele l wi, e li m ap tann la. Ki bò ti manman l ap travay ankò? Non, non ri Kouloupa anba, l pa twò lwen non. Pa twò lwen, anba la l ap travay. W ap wè biwo a make avoka sou li, e lokal la. Make avoka. L ap plede. Tout jounen, l ap plede. On plede san rete. Mwen m la m tou gra, byen gra la, pa m plede pou mwen wè. Ebyen ok. Men m genlè pa pote non. Ou prale? Mezanmi m te kontan wè w wi madanm. M kontan wè w. Hey, moun yo bèl. Tèt chaje, anben banm al mete w deyò non. Dakò pitit. Ooh, sè mwen, bagay yo anpil. Kote vye mouche a ye la? Lèmisan! Lèmisan! Kote mouche sa ye la? Lèmisan wi! Kote l ye la? Bon, sa w ap fè deyò a la? E baryè a wi m bezwen pou ouvri mwen pou m fè Patricia sòti. Bon, m te pati wi madam. Kounye a, pandan m tande Lèmisan epi m kouri vini wi. Kote w te ye? Sa w ap fè deyò a la? Kèk machin t ap eseye konte deyò. Kòman machin? E machin ou te vin konte isi an? M te ka rive sou 2000 wi madam. Kòman Kòman w fè soumoun konsa? E anndan lakou a pou rete, pou sa y ap peye w la wi, pou w ka veye lakou a, pou w ouvri baryè a. Kòman w ap konn konte machin nan? Madam, m pa t konn si w t ap soti non. Kòman w pa t konn si m t ap sòti a? Ou pa konnen Patricia la l ap bezwen pou l al lakay li? M konnen mademwazèl la fèk vini. Kòman l fèk vini an? Pou nou ap veye lè moun antre, lè moun soti isi a? E pou sa yo peye w isi an? Degaje w ouvri baryè a bay. Ouvri baryè a. Men bagay sa mwen, ti bouton sa yo, yo prèske ban m zanpoul la. Oh oh! Anben e pou sa wi y ap peye w isi an. Ouvri baryè a! Dakò madam. Gade yon pwoblèm pou mwen mesye sa. Mesye sa enpoze moun nan vye kay sa la wi. Oh oh. Sonje m di w soumoun twòp isi a. Non m pa twò soumoun non. Ou soumoun twòp. Oh oh. Anben ale non madanm. N ap pale. Dakò cheri. Dakò madanm. Pote w byen wi. Men mesye sa soumoun pou mwen twòp. Oh, pa fè tèt non mesye. Dakò wi. Ale non ti matmwazèl, ale non. N ap bay, ap bay, gad mache. Mache tankou wobo. Ap mache tankou wobo se. Mwen madam sa yon deseri de moun l ap pran pa. Mwen kou patwon an vini, kou patwon an vini, mwen k pral pale patwon an pou li. Yon deseri de moun l ap pran pa. Mwen ti bouton sa se youn, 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 li pa ouvè. Youn, li pa ouvè ankò. Mwen m renmen lè lap fè sa menm si zòbot fin pranm se vre mwen m renmen. Ou bezwen antre antre boun boun. Madam! Madam! Sa w genyen la Lissan? M fin chofè nèt wi. M fin chofè nèt wi madam nan kondi chak ouvè m ouvè baryè a li fè voun voun donk m fin chofè nèt wi. Madam m fin chofè nèt wi. Kòman w fè soumoun isi sa konsa? Kraze kraze remot baryè a pou wè si w pa achte l remèt tande. Ou soumoun twòp isi an. E pa mwen menm ansanm avè w ki anndan la, se detanzantan kounye a pou m ret kanpe devan baryè a. Ou soumoun, ou soumoun, m rayi bagay soumoun sa avè w. Kad on pwoblèm pou m a mesye sa. Ban mwen mwen an. Ban mwen. Oh oh. L ap peze bouton, peze bouton tout jounen. Li manke kraze tèt Patricia la avèk baryè a wi. Oh oh. La on vye bout kòd mare. Mete deyò la. Mete deyò! Poko janm wè moun soumoun konsa non. Mesye sa vire tounen nan fè moun pale anpil nan kay la. Mete w deyò! Ou di m sòti la. Mete w deyò! Oh oh! Soumoun. Kay Jun soti la pitit. Kisa pitit? Ou konnen m pat janm konn mari l la. Ah, ou resi konnen l? Wi pitit. Mwen mari l la pitit. Nèg sa soti pitit. A yon ti bab pitit mezanmi. M konnen l, pa bezwen di m. Mwen m sezi pitit. Mwen konn pou la premye fwa m wè misye an moun. M sezi. Sa k pase? Oh, poukisa w mande m sa k pase konsa? Non, m oblije mande w sa k pase paske jan w di m premyè fwa w wè l sa. Se ke gon entansyon dèyè tèt ou la wi. M santi m renmen ti bab li, m renmen fason l, stil li. Tanpri zanmi, pou ta rive nan bab zanmi nou, nan mari zanmi nou. Sa pa anyen, sa pa anyen, m ka toujou wè nan li, sa pa anyen. Non, m pa dakò kouzin, m pa dakò, m pa dakò ditou. Nou zanmi, nou tou la twa depi nan lekòl, sa pa rive jiske la. Ou pa bezwen rive nan mari l, nan ti bab, nan sesi, nan sela. Non, m pa dakò. Depi se zanmi m se vre, men lè m bezwen yon bagay se pa li menm k ap ban mwen l. Non, fò pa di sa, sis. Fò pa di sa. Si m resanti yon bagay fò m ta di l. Se pa nan mari zanmi nou an pou nou wè, pou rive nan sa. Jiska mentnan m pa janm di l pa mari l. Se mari l m konnen l ye. M jis resanti yon bagay. Li fè m pale l tou. E li ki dakò bagay sa yo. Si l te konn pran swen mari l, èske l t ap janm rive nan ti bab mari l pou ap di tout bagay sa yo? Ah, pran swen mari l, bagay sa m pa konnen mwen. M pa konnen, sèlman sa m resanti a, m jis di w li. Ebyen love, m p ap ka rete pale avè w la non. Fòk m ale, m gen bagay m pral regle. Ebyen ok, w a gentan fin ban m news la, sa k pase a, ebyen ok sè m. Ok cheri, ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou sè m. Dakò. Gade w tenten mesye, m pa konprann menm. Yo konn pot zanmi nan mache. Lè m bezwen bagay zanmi an pa ban mwen. Oh oh. Gade w machè. Se pa moun pa konn byen a moun kounya. Kounya pou jan nou zanmi lontan kounya se nan mari June pou l wè l gentan wè e mari m menm menm kòman sa va ye oh se pa moun pa konn byen a moun kounya m ap veye l kounya mari m. Madanm nan. Sa w genyen? E yon moun wi ki te vin kote w, ou te pran bagay la pou m kontwole a nan men m wi. Men, vin pran la, vin al ouvri pou li mwen, silvouplè. M konnen sou moun ou ye, w al pale a yon pil deyò a nan tande men. M pa fè sa non. Men. Ebyen bagay la patwon an te annik ban mwen l ou pran l nan men m. Fè vit wi, e m pa ba w dwa pou pale avè l. Wa ban m dwa pou pale ansanm avè l. Pou w ret fout kouche la epi moun sa menm ki moun li ye? W ap vin di m ou pa ban m dwa pou m pale ansanm avè l. Ou miyò wi. Kisa w genyen? Kisa w genyen? Oh, mwen annik parèt ou wè m kanpe la, konsa w moute sou mwen. Mwen annik ouvè baryè w epi w moute sou chwal ou konsa. Ebyen, sa w genyen? M di w. Oh, gade kòman w nèg ye mesye. W ap bat mwen? Baz, fò w gen edikasyon baz. Oh. On jeran w ye menn pou parèt ou wè m vin kote w. Men mwen, men mwen, m bat mwen non, bat mwen non. Paran, patwon pa di moun pou moun di. E patwon sa, gen patwon, kay sa e mwen ki patwon nan kay sa ye. Se vre? Wi, nèg la fè kay li. On avoka, ki avoka misye ap pale de li la? Ki patwon? Patwon de wat baza. Anben, kòm e kay pa w, anben ou k pati. Non, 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 baza vin balo, vin balo, vin balo. Anben kay pa w li ye. Palo monchè, nou ka pale, nou ka antann nou, vini, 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 vin nou pale, vin nou pale. Vin nou pale, vin nou pale, nou ka antann nou monchè. Men fò gen edikasyon depi w vini. Vin ansanm avèk yon zo bagay, vin bagay. Patwon e bèl machin li gen la. Kite patwon e vye bagay la koze monchè. Men kòman n ap antann bagay yo. Kisa w genyen? Pale vit non. Mwen menm m pa nan pale anpil. Si w gen kòb, ban m kòb la pou m ba w. M pral jere w, mèt tè, m pral jere w. M pral ba w kòb sa patwon pa t konn ba w e li m ap ba w. Ou konprann? M pral jere w plis ke patwon. Ebyen ou annik vin la m wè pòs gwo nèg w ap banm. Non monchè, fò n pale, fò n pale. Depi gen dyalòg, tout bagay ap Kisa madanm nan ye pou ou? Monchè, m ap mete w alèz. M ap mete w alèz. Ou wè. Kouzen madanm nan ou ye, mwen madanm nan. Pa di madanm nan m te poze w kesyon. Non, non. Paske madanm nan ka ban m kou. Non, madanm nan se kondisip lekòl mwen, nou konn pale. Ah, kamarad. Yo di m kamarad. Kamarad, kamarad lekòl mwen. Nou zanmi depi nou byen. Nou piti. Ti Matin kòman w ye? Nou byen, nou anfòm. Oh, m ap pale avè w, w bliye m. Non, Ti Matin se moun e bò lagon, se moun menm kote ansanm avè m. E sa k fè m salye l la. Bon m gentan jere w, paske ou pral, e patnè m ou pral ye nan kay la, ou konprann sa m di w la. Enben, m pou m ka manje sirèt. Patwon t ap vin ansanm avèk bagay pou mwen. A, kite patwon, fè patwon sirèt. Ou wè depi jodi a la. Kenbe 200 sa nan men w pou vire kò w, achte ti bagay ou wè depi jodi a la, ou wè ou ban m sa ou ban mwen an, pa di pa madanm nan m pale anyen, anyen. Menm si ou wè m te mal pale ansanm avèk ou. Non, pa gen danje pou sa. Ou pa rekonèt mwen, jodi a ou rekonèt mwen, ou byen pale, ou konprann sa m di w la. Paske E madanm nan m bezwen. Pa, men si ou wè ou mete m nan zen, dènye fwa ou vin la wi. Kòm se premye fwa, dènye fwa tou granmoun nan. Ou wè bagay sa gon ti bagay ladan l, w annik peze koun epi machin nan. Bagay la, atansyon tèt ou zanmi. Ok, pa gen danje, pa gen danje. Atansyon, ou mèt kite l, li pral bèl distans. L ap ouvè nòmal. Ok, ok. Ou mèt antre. Pa manje konsa. Ou mèt vini. Madam! Madam! E, men mesye a wi. Men mesye a wi. M pa konnen si pou l antre, li. Ou mèt fè l antre, fè l antre. Mesye, madanm nan di pou antre pou chita la. Fè l vin nan chanm nan. Kòman pou l chita la? M te di w pou fè l chita deyò. Sitwayen, sa bon travay, bon travay, bon travay. Madanm nan di pou al jwenn. Ok, ok, ok. Oh my God, tout avoka chyen, tout avoka. Al travay. Chyen. Chyen.